Èske w panse ke de nèg ki ap reflechi menm jan avèk ou, kòmsi pou kòman n kapab fè yon trend, kòman n kab kreye yon bagay, kòman n kapab ranfòse kapasite nou nan biznis lan, oubyen gen de nèg ki just nan biznis lan just pou paske yo la, y ap tann Ti Joe fè yon bagay pou yo swiv li tou, alòske yo p ap met men ansanm a Ti Joe pou bati yon bagay ki solid? M pa nan asosyasyon ankò avèk ankenn nèg. Sa se klè. M panse m pran ase leson. E nan tout, se toujou mwen menm ki viktim. Dirèkteman ou endirèkteman. M fè plizyè asosyasyon, m eseye met tèt ma nèg nan komite plizyè fwa, m eseye kreye asosyasyon, m eseye petèt si w vle kreye de ide komen avèk de lòt atis parèy mwen. Nèg ki business minded yo, ki sou menm longè dond avè m, yo toujou pale m, yo di m pa rantre nan sa a. Paske nèg ki pa business minded la, l ap kraze l nan men w. L ap kraze l nan men w. Li p ap menm konprann li. E yo di m pi gwo erè ke w pral fè se ke w grimo, nenpòt sa yo di sou ou, pèp la se avè yo y ap ye. E se vre. Mwen wè l plizyè fwa, li rive plizyè fwa vre. Èske w konprann kote m ye avè w la? E m gon, ou gon bagay, ok, m s on atis popilè, ok, m s on atis ke moun renmen, ok, m s on atis ki, m pa konnen non, ki cool, ki jovyal, ki senpatik, ok, m s on moun ki pa gen twò movèz nòt, si w vle, nan konpòtman, nan eksetera, patati patata, but m grimo, man. Yeah. Depi yon nèg atake m sou pwen sa a, se si e sèten ke tout moun nèt. Ou panse sa la toujou pa rapò a pèsonalite ke ou vann nan, Ti Joe? Kòmsi ou panse gen moun ki gade w epi yo wè koulè po w? Li p ap janm ka sòti. Sa p ap janm ka sòti. Malgre ou, non, petèt pou yon lòt moun, tande, kite m di w. Pou yon lòt, tande, atann, atann, Joe, Joe. Yon lòt atis ki pa osi ankre nan lari a ke ou menm, m ka konprann. Men, ou panse ke koulè po w, Stil son petèt yon dezavantaj oubyen yon avantaj pou ou li ye pafwa nan peyi a pandan ke ou menm ou vann pèsonalite sa? Bon atis ki zanmi m ki anndan lakay mwen chak jou, yo jije m konsa, ale wè pou moun nan lari a k pa konnen m monchè. Donk ou pa di m waw bon w te wè deklarasyon w te wè ou te wè konpòtman. Non men Joe, tande, Joe, non sa mwen se Joe, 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 Joe kite m di w. Se de, ban m eksplike yon bagay. Se pa yon bagay ke moun nan vreman panse non lè l di w li a. Li konnen lè l di w li, l ap fè w mal. Li konnen l pral jwenn de moun ki pou di wi. Wi, se vre. M te santi sa. Yeah. Sa vle di, se yon moun ki pa ka atenn ou. Se kòmsi m ta di w. L ap chanje opinyon lòt moun sou ou. Vwala. Yeah, li pa gen kontwòl ou, l ap chanje opinyon lòt moun sou ou. Paske sitou ke si l gen yon minimòm relasyon avèk ou, gen moun k ap kwè ke o sa l di a se vre. Ou pa konn yon nèg, w ap fawouche l, l ap fawouche w. Lè misye wè l pa ka genyen fawouche a. Epi l antre nan pèsonalite w. L antre nan manman w, oubyen l antre nan pitit ou, oubyen l antre nan, nou viv sa plizyè fwa. Nou viv sa nan Sweet Micky T-Vice. Nou viv sa nan, kòmsi m ta di w nan, nan Djakout T-Vice la tou. Djakout T-Vice, polemik. Gon kote ke l ap kite aspè biznis la pou l tonbe nan koulè a kanmenm. Ke se vre ke se pa vre. Donk, yo toujou fè l. Byen antandi sa pa janm detwi m. Poukisa sa pa janm detwi m? Se paske. Moun ki konnen w konnen w. Moun ki konnen m konnen m. Moun ki renmen w renmen w bro. Moun ki pa renmen w nan, ou mèt fè sa w vle, ou p ap renmen w. E, aksyon m pa reflete sa non plis. Paske chak jou m nan lari a. Men se sa m ap di w. Chak jou nan lari a ou. Gen de bagay m pa pè. Gen de bagay m pa pè. Ou wè bagay sa yo m pa pè yo. Men sa m vle di w se ke wi, gen anpil bagay ke w ka fè avèk atis parèy ou. Mwen rele Richard Cavé avanyè s on pwojè Gran Michan Konpa, menm jan gen Gran Michan Zouk. E m ap reflechi 24 sou 24 man. Sa di, mwen pale avèk sèten zanmi, wi, anpil, sou biznis. Mwen gen de zanmi, pa egzanp, si m wè yo prale yon kote ke yo pa dwe ale, m ap veye sou yo. M renmen Roody anpil, m toujou ap veye sou Roody. M renmen Tony Mix anpil, m toujou ap veye sou Tony. Mwen toujou ap veye sou kèlkeswa atis la man, kèlkeswa atis la, si m, depi m konnen w, m gon ti minimòm pale, gen de bagay si w mande m, m ap di w yo. Ou rele de nèg tou pou konprann yon seri de bagay. Wi, of course. Lè m pa konprann yon bagay tou, m rele m mande. But, angaje m ofisyèlman nan yon asosyasyon, mouvman datis, nan bagay whatever, non brother. Men se byen domaj. Dènye sa k pase a, dènye sa k t ap pase nan peyi a, I think ke. Se mach la? Yo ban m twòp. Yo ban m twòp. M te pran twòp la. M te pran twòp. M panse ke si m tounen, m panse ke si m tounen ladan l, tande, si m ta tounen al chita avèk de atis pou m monte yon bagay ansanm avèk yo, M panse ke m ap, m panse ke fwa sa a, se touye y ap touye m. Paske yo ban m ase. Ok, èske ou pare tou, petèt, pa rapò a leadership ou, enfliyans ou, sipòte nenpòt ki lòt mouvman atis, menm si w pa nan asosyasyon? Of course, of course. Ke m toujou fè. Ke m toujou fè. Se pa rayi m rayi pyès atis. Okontrè. Sa vle di, si gon bagay k ap fèt la, nèg yo monte whatever asosyasyon an, Ti Joe ap bay sipò pa l ladan li. Sa depann. Men ou pa pral asosyasyon, ou pa pral siyen anyen a pèsòn. Sa depann de kisa k ap fèt la, sa depann de kiyès ki ladan l. Gen de moun m pa ladan l. Ou pa ladan l. Non. M pa ladan l. M pa bezwen site non, m pa bezwen fè pèsonalite. Non, m gentan konprann. But gen de moun ke m pa ladan l. Sa vle di ke m pa, Non, mwen dakò. Se sa k fè m toujou di tout moun, poukisa n pa met tèt ansanm? Gen moun ou pa ka met tèt ansanm avèk yo. That's it. That's it. Li klè. Fini. Sa vle di, gen de moun si w vle rive, w ap toujou rekonèt moun nan la, men ou p ap ka fè asosye, ou p ap ka nan chita sou menm tab avèk moun sa. Menm o pwen de vi, tande, menm o pwen de vi espirityèl, sa m ap di w la. Gen de moun ki gen fòs negativ sou yo, s on bagay ekstwòdinè, man. Move vibe. Sa vle di, nèg la pa janm mwayen k bon, nèg la pa janm mwayen k ka bon, nèg la pa fè anyen lòt ke reflete mal, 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 e dekouraje moun. Panse mal, dekouraje moun, bagay, whatever.